Ok. Ah, lavi a pa dous vre non, mesye. Lavi a pa dous menm. Gade diri a. Kounye a m fin pike diri a, men l ap soti. Men yon ti angren m pa ka voye. Tèlman peyi a pa dous, wè ti. Oh, mezanmi, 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 diri a, diri a bon. Ay, se la pou m fè kòb lekòl peyizàn nan. Ah, pa prese non, paske fò m al manje kò a. Paske m te pase gade bò dig yo la, pou m wè kòman jaden an te ye la, e kounye a la fò m ale. M p ap ka rete la non. E menm benyen m p ap ka benyen nan dlo a la, dlo a yon ti jan pa pwòp. Oh, ban m ale, ban m ale, ban m ale. Ay, fò m al, fò m al pou peyizàn al gade sa l ka fè. Ban m ale. Oh, kò a fin tchoule. Ouh. Wè, lè m tounen, m ap vin di w talè pou m chanje w. Manje ti zèb yo pou w ka gwosi. Ou rete la w ap gade m k ap pase. Ti kabrit, peyizàn nan kòmanse fè manman papa. Ay, m al repoze m papa. M al repoze m, m al repoze m. Depi maten wi m nan je a la. M prese antre la, m al gade sa m ka fè. Ooh! Pitit fi m. Wi, chita. Ay! Ay, ou konnen, kò a pa bon, pa bon. Depi maten papa w al nan jaden kounya. Depi maten. Kounya m vin la. Pa gen anyen la? An wi, papa. Pitit fi m. Bagay yo di. Sot wè lagon la, jan mwen di yo la, pa gen espwa menm. Pa gen espwa nan lagon. Kòman pa gen espwa, papa? Bon, pitit mwen, m santi nesesè pou m fè yon ti pale avè w jodi a. M gen yon zanmi m ki rete lavil. Men l te di m depi w fin fè sizyèm ane, l ap vin dèyè w pou w al ret lavil. Men jan mwen ba yo ye la, sè dènye tan la, pa gen espwa nan andeyò ankò la. M ap voye w lavil. Ki zanmi sa papa w pral voye m lavil? Yon bon frè legliz. Nèg sa, se nan Bondye l kwè. Nan Bondye l kwè e ah bon nèg bon nèg bon nèg misye gen pou l vini la peyizàn m panse omwen w ap wè l e w ap kontan li. E ou papa, kounye a m prale kite w la? Pitit mwen m reziye w m ap rete la andeyò a m ap toujou travay vye tè yo epi fè vye diri yo m ap toujou voye ale ay fò w al chache edikasyon al chache pen pote bay papa e al don ti dlo pou mwen non m ka fè yon ti ben m pa t ka benyen nan lagon dlo a te sal ale non pitit mwen. Ale, al pran ti dlo a pou mwen. Ok, m ap tann, pa rete non pitit mwen. Non. M kòmanse chagren la wi. M kòmanse chagren, m kòmanse chagren. Peyizàn ap pati kite m la. Mezanmi, ay, ay. Mezanmi, kò a fin tchoule wi. M fon kapicha non. Peyizàn. Vin ba l silvouplè. Bonswa. Ah, nou poze, ou konnen. Mizè k ap malmennen nou. Ou konnen, depi se andeyò ye. Andeyò e konsa, e mizè wi. Ah, e sa l ye. Ou e pa m wè figi a lage nèt. A m wè figi a lage nèt. Kòman figi m lage nèt la? M wè figi a ale, ou genlè gon pwoblèm. M wè figi a ale, ou genlè gon pwoblèm. Non, m pa gen anyen. Ah bon, gon bagay k ap toumante w tou? Ah bon, gon bagay k ap toumante w tou? Ban m tou di w sa. Papa m ap voye m lavil wi. Oh, lavil? Sa w pral fè lavil? Oh, l ap voye m al lavil. Jan m tande lavil la terib. Jan m tande lavil la terib. Kote m prale a pa terib. E vre? Konbyen tan w pral fè lavil la? Rete wi. An w ap lage bouk la la? Oblije. Se pa mwen ki ta vle l non. Se lavi. Se lavi. Andeyò a pa bon. M vin pran ti dlo pou m ka ale, m p ap ka rete non. Anben, yon lè konsa n a parèt lavil la n al wè w. N a wè ankò. Wi. Ok. M kontan wè nou. Men n ap kontinye wout la, n ap kontinye avanse pi devan. Ou panse m ap ka antre a moto a la jan mwen ye a la menm? Pa antre, pa gen labou. Ou mèt kanpe la zanmi, ou mèt kanpe la, kanpe la. Sa menm. Ou mèt kare moto a la zanmi. Nou rive, nou rive. patnè, mesye, zanmi m vre, men jodi a ou fè m pase anpil mizè, wi, men. Ou konnen yon zanmi ret yon zanmi. Ou konnen m pa t al nan fèt la non, papa. Ou konnen, se zanmi m ou ye. Se zanmi m ou ye. Afè pa m ou ye. Ok. Ban m ba w kòb pou ranje pye moto a, wi. Koze wi frè. Mwen menm pral kot li, ou konn sa, mwen di kèt. Bon manti. Ti zòn nan vrèman. Zòn nan bèl anpil wi. Se sèl bagay lè m ap gade a la. Paske sa m te konn wè lontan, e pa sa m wè non. Se konsa yo fè diri a. Se konsa yo fè diri a, yo mete tout pye diri a, epi sa nòmal. Mwen pa gen rèd mwen ale. Men m gad sa pou m ap fè a, m ka ale paske m konnen wout la long men. Ok, m ap oblije antre kanmenm. M ka bwè zanmi an. Bonswa, bonswa, mezanmi, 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 gason m yo. Ouh! Gason m, kòman w ye menm? Mezanmi, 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 m sezi wi. M pa t atann a vizit sa non. Ou konnen sa. Epi chita non, mezanmi, mesye, nou konnen granmoun, lè pa gen chèz. Chita non, chita non. Pa gen pwoblèm. Nou p ap chita. Nou p ap chita? Nou sòti lwen. Ou, epi fò n ta fè ti chita pale, mezanmi. Non, vin, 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 mezanmi, mezanmi, mezanmi. Sezi wi. Bon, se gason nou ye, ok, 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 ok. Mwen madanm. Aprè sa, kòman w ye menm zanmi pa m? Kòman w ye? N ap goumen, n ap lite. Ou konnen, ou konn bagay yo trè byen, ou konn jan k te peyi a. Lòt jou m ap pale ansanm ak peyizàn de Oni. M di peyizàn, delivrans sa gen pou l fèt pase ou gen pou vin la pou vin dèyè l pou al lavil la avè l pou mwen. M ap pale peyizàn. Peyizàn pa vle al non, peyizàn tèlman move. Peyizàn ap vin la wi. Pou ka pou wè pitit la. Ok. Bèl pitit fi men m pa ka kite l andeyò ap leve andeyò a nèt. Ok, ok. E l ap vini la pou wè si w te ka fè yon bagay pou l al avè l. Paske m te di depi l fin fè klas la, w a pral avè l lavil la. Li gen pou l vini la. M te di w sa zanmi, m te di w sa, m te di m ap ede w, m te di m ap ede w avèk pitit la. E depi pitit la fin fè sètifika se voye l ban mwen lavil la pou nou mete l lekòl. Pou l kapab ede w. Ebyen mèsi Bondye paske m ap panse sa bèl. Pastè, ou konnen ke nou p ap twò ret anpil paske wout la long. Zanmi pa m. Kounya m voye peyizàn al yon ti dlo la, m panse l ap vini la. Mezanmi, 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 mezanmi. Woo. Kounya zòt vle al yon ti dlo pou mwen la. Men mesye, salye mesye, salye mesye. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Men pitit la wi. Se pitit fi a sa. Se sa. Se peyizàn. Se pitit fi m nan sa. Ou gon bèl demwazèl. Li ka ede w. Li ka ede w. Toutfwa ke l al lekòl, li ka ede w fè anpil bagay. Li ka ede w rèv ou reyalize. Se frè sa m t ap, zanmi sa m t ap pale w la. Kounya la jodi a m prale? W ap prale pi paske ou oblije. Se al pran valiz la, ranje ti rad, met ti rad sou ou, met bagay nan pye w pou w ale. M ap reziye m, m ap reziye m, pitit mwen. Pa bezwen kriye. M ap reziye m, pitit mwen, fò ale. Zanmi m, ou pa bezwen kriye zanmi m. Ou pa bezwen kriye. Pitit ou a nan bòn men. Mèsi. Nan bòn men. Ale mèsi. Mèsi ale. Ap vini mesye. Ok zanmi pa m. Chè pè a, ou pa bezwen kriye. Jis se deplase l deplase, se pa lavi ki fini. Dakò? E se aprann ou voye l al aprann, pou l ka chache sa ke ou te plante pou rekòlte demen. Se sa, se sa. Pou mwen, sa pa gon sikatris ladan l. Men ou konnen se mwen sèlman k ap viv nan kay la avè l. Èpi m vin gon chagren m vle pote l. Bon, pa bezwen enkyete w, tanzantan, n ap toujou kòl ou sou telefòn. M p ap kite se sèl pastè sèlman ki rele w, m ap toujou kòl ou tou, e pou n ba w nouvèl pitit la, oke? Trè pwochènman, m gen pou m vin chèche w bò isi a sou moto, pou m ka mennen w al wè kot pitit ou a ye a tou, si pastè gen volonte. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. N ap fè sa. Peyizàn fè vit! M gentan kabicha sou mesye yo la wi. Fatig, fatig. Peyizàn, ou konn kòman w kite papa w. Peyizàn, w ap kite andeyò. Peyizàn ou pral lavil peyizàn. Pa kriye papa map vini. Peyizàn pa gen espwa andeyò a. M voye w al lavil se pou al defann ou peyizàn. Se yon bon moun peyizàn. Peyizàn pran tèt ou. Pran tèt ou peyizàn. Anben, nou pap rete non. Kouman pa vin te rete? Ok. Timoun nan, li nan men nou. Ok. Peyizan ale. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen gen kè kase. Dakò? Se pa pwoblèm. Ok. Peyizan, ou wè vye wou a m te ki nan men m. Sa vye wou a m ale peyizan. Peyizan, ale peyizan, ale non peyizan, ale. Ale peyizan. Ah, pa kriye, pa kriye. Ok, ok, ok. Dakò? Ok, ok. Pè a. Ou mèt kenbe sa nan men w, tande. Pa gen pwoblèm, gason. Mèsi anpil, gason. Ok? Ok, gason, ok. One love. Peyizan ale. Ben. Ooh, kounye a fò m ta goumen, m ta fè yon vye malere met anndan kay la avè m. Pa kriye tande, pa kriye, pa kriye. Ok. E vre. La wi. Epi yon ti zòn m vrèman renmen ti zòn nan wi. Ti zòn nan vrèman bèl vre men. N ap kontwole pou wè sa n ka fè, si n ka fè yon travay nan zòn sa, netwaye kanal yo. Yon ti anpil bagay. Ou kapab ede bèt la? Mwen te renmen ti gason anpil. Te renmen sèvi avè l. Se sa te bèl. Li pa te sou sètifikasyon. Wi, bèl anpil. Sa te vrèman, vrèman agreyab. Sa te mwen renmen avè l. Vrèman renmen adorasyon maten an. Adorasyon te vrèman bèl wi maten an. Wi, li te gou. Men ki chwa atire w? Bon, m te sal wè de mesaj la. M te sal wè de mesaj la paske mesaj la pale de la santifikasyon. Sa fè m te plis renmen pati mesaj la anpil. Ok, mesaj la vrèman bon wi. Li vrèman bon. Vrèman, m pap vin fè ti chita. Ok, ban m al pran chèz la. Se atè m kontan adorasyon anpil. Men chèz la. Ok, dakò. Ok, dakò. Ay, mèsi Bondye, ti souf la nan dlo. Wi, fò n di Bondye mèsi paske si nou antre la, se yon gras. Bon favè Bondye fè nou nan peyi ensekirite sa. Wi. E m santi m kontan tou, m santi m fyè lefètke m t al chèche w andeyò kay papa w pou w akonpanye m nan kay la. Mwen menm osi m santi m fyè paske lè m te andeyò m pa t konn al legliz. E ou vini ansanm avèk mwen, e w achte rad pou mwen, ou fè m al legliz tou sa. Mwen remèsye w. An menm tan m pa gen mo pou m di w mèsi. M ap di w mèsi anpil e tou m ap di papa m mèsi dèske l te chwazi w, li te voye lakay ou tou sa. M kwè m ap rele papa m pou m remèsye l, pou m di kòman w sèvi avè l. Ok, ok. Tout sa se gras Bondye. E se si, depi w zanmi avèk yon moun, yo toujou pwouve ke se zanmi ke w zanmi avè l. Ou dwe toujou pwouve sa, menm nan timoun nan, ke ou dwe pran swen l nòmal, menm si papa l pa ta la, ou menm tou fòk a ede l, fòk a ede l. Ok. Mil mèsi. Bondye p ap manke pa beni w pou sa. M ap priye Bondye pou l beni w plis. Ok, n ap kontinye di Bondye mèsi. Ay, se Bondye ki fè m favè a, Bondye fè m gras la pou m ka toujou fè sa k. Bison boy men, se pa si medam yo fre konsa non. Yo Neymar medam yo fre anpil wi frè. Ou konn bagay yo wi. Pase lè wap sèvi avèk bwòs, fò w gon jan pou ye. Se sa m konnen. Dlo pa janm pa fre, sitou pou tout. Oh! Ah! Ah mwen sezi. Ou pa wè ti manmzèl manke fè kè m rete? Mare vye panse pou li anlè. E nou menm, kisa n ye la menm? Ou menm ki konnen kisa w ye? Milova, ou asepte ak sa l di a? Enben, depi l gen mari, ma fò mari l depanse pou li. Christo, bon, ou aksepte tou, men. Bon, m la. Sa va pa pase nan baz la konsa, men. Se sa k fè n ap bezwen nouvo moun, men. Sa ki la, sa ki la. Se, a pase. Oh, oh. Sa ki gen nan kay la, men? Men, solo n ap konn ba yo sou kesyon chaje la. Ah, konn, nou poze. Ah, m ap pa manti, depi m wè w la, gon nouvo news. Ah, ou konn se bagay tèt chaje, ou konn se nou k ap fè koze. Ah, se sa m konnen, men, se sa m konnen. Yo, di m non kòman w ap viv la ye la. Ah, men ou konnen nan baz la, n ap pran plezi, n ap kraze moun, men depi bagay yo se konsa yo ye, pa gen anyen ankò non. Bon, bon, mwen di nou, bon, ti bagay fèk tonbe la, fò loure nan baz ou. Pa di m non. Bon, nan ti jwèt la nan mwen, avè mwen ka apèn sot dedwane sa andeyò dyaspora. Mwen ka apèn sot dedwane l avèk pastè. Bon news, men. Ah, bon news, se nou k ap fè koze isi, monchè. Sa k gen? Yo, wè ti Bugatti sa, ti Bugatti sa, se on ti Bugatti tèt chaje. Fèk sot dedwane sa andeyò ti gason. Bagay nòmal. Wè, ti manzè rele peyizàn. E wè, si w bezwen gen kontwòl li, tcheke kay pastè a. M p ap ba w manti, m p ap rete nou menm. A, ou konnen w pa ka kite baz la twò lib. Yo, m p ap ba w manti menm. Peyizàn ap vin nan kay la. Bon, se mwen k ap pale de sa. Pa gen pwoblèm. Atansyon. Anben, ok. Yo. Anpil love, anpil love. Sèlman, m bezwen minisyon nan moman. Pa gen pwoblèm, ou mèt ale. M ap chache wè w menm. One love. One love. Cristobal, nou fon bagay. Medam yo fre la, fò n gen bagay nan men nou tou menm. Ou konprann, fò nou woule bagay menm. Ban nou koze a, nou ban nou koze a. Ki peyizàn sa? E ou menm, ou rekonèt peyizàn nan? M pa rekonèt li non, cheri. Epi, sa w ap di de li? Non, Neymar k ap pale m de li. M pa konn si Neymar rekonèt li. Non, men atan. Jan nou reponn nan, m pa konprann. Peyizàn se moun pa w li ye? Ou pa rekonèt peyizàn? Non, ou pa menm de peyizàn. M ta renmen konnen. Mwen menm avèk peyizàn nou te andeyò ansanm. Nou t ap viv ansanm. E peyizàn se yon grenn zanmi ke m te renmen anpil. Anpil, anpil. Koz mizè, mwen menm m arive kite zòn nan, m al. E m pa janm tande nouvèl peyizàn. Se mesye a la ki vin ban m nouvèl peyizàn. E kanmenm, Bondye ap fè m vin jwenn peyizàn menm jan m te ye anvan m kite zòn nan. Jodi, m panse jodi a, m santi m kontan tou konnen, paske peyizàn se zanmi m. Pa bliye, ou nan baz la deja. E ou konnen m nan sitiyasyon, mwen bezwen yon moun. Ou bezwen yon moun, kounye a la m pral pran peyizàn, m pral ba ou la. Pa fè sa tou. Ou konnen depi se zanmi pa w, bòs Neyma, tout bagay fasil. Ok? Peyizàn yon timoun li ye wi. Cheri, ann kite sa, ann kite sa. Tou senpleman, rann mwen pozitif, ok? M panse Milova. Pastè la pa konn yon moun konsa, pa rantre sou li konsa non. Se sa. Jis peyizàn ap vini epi w ap wè l, epi w ap pale avè l, aprè tout bagay posib. Cheri, sa l di a e verite. Pa gen dwa pou w ap bloke nèg la non. Pou w ap di li pa renmen non. Wi. Si l vini, li pa ka pale avè l. Ou pa gen sa pou di l. Pa di l pa pale avè l. Se pa mwen k pral fè sa pou li. Kòmsi jan w reponn nan, e nan plas li ou bezwen ye? Kisa? Kòman nan plas li m bezwen ye a? Bon m deja gen yon epi m nan plas li ankò. Epi, sa ke w pa ka bay nèg la chans sa pou l renmen avè l? Se pa mwen k pral fè sa pou li. Li gen bouch li ka pale. Enben, Se pa mwen k pral pale avè l pou li. Li pa janm di w, ou menm ou di èske ou ka lage l nan men l? Kòman pou m lage l nan men l? Ann bay vag. Sa m poko ka fini. Bonswa peyizàn, kòman w ye? M anfòm. M fon antre. Ok, m ap bezwen w anndan wi, pou n fon ti pale. Kounya? Wi. Ebyen ok, m ap vini. Dakò. Dakò. Sa èske David dwe fè m? Li bezwen m anndan. M pral jwenn li pou m tande sa l ap di m. Fò m fon ti pale avèk peyizàn. Paske depi lè m vin avèk peyizàn nan, nou pa janm pale. Men fòk nou fon ti pale jodi a. Men mwen, wi, Ok. te bezwen. Ok. Fè yon ti chita. Ou wè depi lè m vin avèk ou, m sot andeyò, e m pa janm gen chans pou n fè yon ti pale. Men jodi a, se moman pou n fè yon ti pale. E m kwè papa w te esplike mwen menm avèk li, se de bon zanmi, pastè Tomat Vèt, se de bon zanmi depi lè nou andeyò. E lè m te vin lavil, e m toujou pale avèk pastè Tomat. Jan sikonstans lavi te ye, mwen menm m te oblije pran vil pou mwen. Moman o, bagay yo vin chanje pou mwen, Bondye pase avèk mwen. Mwen te toujou pwomèt li avèk pastè Tomat Vèt, nenpòt lè Bondye beni m, ke m ap toujou la pou m ede youn nan pitit. Se sa k fè jodi a, ke mwen chwazi ede w. E se si m wè se yon bèl timoun ke w ye, mwen swete ke ou pran tèt ou. Ou pran tèt ou, paske deyò a gen anpil tantasyon. Èske w konprann mwen, peyizàn? O wi, mwen konprann ou. Mwen di w mèsi anpil tou, e menm jan m t ap di w li talè lè nou te sot legliz lan, mwen t ap remèsye w pou fason ke m ye jodi an. Mwen kontan anpil, m kontan anpil. Mèsi pou ti pale sa w fè ansanm avè m nan, mwen kontan. Ok, mwen swete ke ou pran tèt ou, e sesi, nan jou k ap vini la, mwen pral fè enskripsyon lekòl la pou ou, paske m te pwomèt ou sa, ke m ap fè w kontinye lekòl la. Ok, mil mèsi. Ok, m swete w pran tèt ou. Pa bezwen ti bagay pou nou kapab manje, bon, w ap oblije ale nan mache, wi. Enben ok, pa gen pwoblèm non, m ap tou al nan mache a. Ok, m ap ba w kòb la pou w kapab ale nan mache. Ok, ale nan mache pou w kapab. Men dakò, mèsi. Dakò, dakò. M ap vini. Ok, m ap tann ou. Dakò. Fè pridan, wi. Wi. Ok. Peyizàn! Kòman w ye cheri? Mwen anfòm mwen, ou menm, pa janm tande mwen? La wi. Ou resi vin nan. Oh, Jezi! Peyizàn, nan pa pale non. Lontan, ki bò yo te la? Pi ba la. Dat mwen pou m vè w, peyizàn? La m soti, ou konnen, lavi ap matise nou. Oh, peyizàn! M sezi. Poukwa m sezi, peyizàn? E sezi. Tèlman kontan wè w tou. Talè, ou vin nan vil la la, mache Desalin nou ye la wi. Poukisa w di sa? E fòm rad, kote w soti avè sandal sa a? Oh, sa sandal la gen. Kote w soti avè fòm rad sa a? Kiyès ki ba w konsèy mete bagay sa a? Li pa non, e pitit. Oh, oh, ou pa janm fre? Ou wè ti mayo ki sou mwen la? Kòman sa? Bagay sa, se bagay pou mete, ou mache Desalin cheri peyi a. Oh, nan mache m prale. Nan mache w prale, epi pou mete sa sou ou? Oh, sa m genyen. Peyizàn, peyizàn, depi andeyò mwen menm m rete. Pa mete bagay sa sou ou pran lari a. Wè, depi se bagay sa yo ki sou la, moun deyò a te gentan di, oh, e tifi sa sa met sou li la? Peyizàn bagay sa yo pa konfòtab pou pran lari a. Pou mwen m pa wè m gen anyen non, men sa m gen. Paske w sot andeyò a, peyizàn. Ok, kisa w ap fè? Di m sa w ap fè. Pral lakay la, pral ba w rad pou mete. Ou pa ka rive nan mache a avè bagay sa yo sou ou. Pou m al pase lakay ou, epi apre sa m al nan mache a? Ou al nan mache a. Bon, dayè bon, si l posib menm n ap manje kòb mache a. N ap pran kòb mache a. Non, fò m al nan mache a. Fò m di non. Non, lè ap vin di pou fè manje pou mesye. Bon, sa w ap di la. Paske w vin nan vil la la fò m wè la, kay Desalin. An, e sa k rele ti kay Desalin nan? Wi, wi. Ou pa swate mwen? Oh, mwen konèt mesye sa wi, sa fè. Mwen pale avè l. Se li menm ki t ap pale mwen t ap pale w de li a. Ok. Ah, ok. Bòs Neyma. Oh! Bonswa. Kòman w ye? Bon, mwen ye. Sa va? Sa va. Ou akonpanye a bèl moun wi. Oh, se peyizàn. Oh, se de li w t ap pale m wi. Ah wi? Peyizàn. Se Neyma. Ok. Kòm m konnen l deja, se peyizàn. Dakò. E m vrèman kontan lòske jodi a Dod mennen w bò isi a. Ou pale de Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? se Bondye k ap kondui m. Ah, ok, ok, kòman w ye? M anfòm, wi, ou menm? Bon, nou la n ap gade kòman ou kòmanse santi ke w ap viv andedan la. Ah, anfòm, wi. Epi m pa gade si se yo ki la, non. Men di w, kòman w fè rankontre sa? Peyizan, se zanmi. Ok. Se zanmi m depi andeyò. Sezisman. Poukisa sezisman? Poukisa sezisman? Ann kite sa la. Bon, pa konprann non. Peyizan. Ou pa janm pa bouke ou menm. Bon, si m pa ka kanpe, kisa m pral fè pou nou? Mèsi. Pou m byen di w, Dot, m vrèman kontan lòske ou mennen Peyizàn vin vizite yon gran planèt konsa, paske pa bò isit nou nan lakou Papa Desalin. M panse se yon pi gwo fyète pou nou, Peyizàn, lòske w prezante lavil sa. E avèk gwo bout gason sa ki se pa kèk jou, li gen anpil, anpil potansyalite. Sa fè m anpil plezi. Ah wè, sa fè m anpil plezi tou pou m rekonèt ou. Paske m te kwaze avèk Dou depi ki di l ap fè yon ti mache ansanm avèk mwen. Epi ki fè nou rive la, epi nou tou kwaze konsa. Ok, se trè byen. E Dou, m di w mèsi. Poukisa mèsi a? Bon, m di w mèsi kanmenm paske ou vin la. Se pa lakay ou m t ap vini. Dayè se pa mache m ta pral, se pa rankontre m ta pral rankontre avè w. Jis nou t ap fè yon ti mache, m wè w. M di m vin salye w. E Dot, ou konnen trè byen bò isit lan, kòman li, ou konnen moun pa antre la san otorizasyon. San otorizasyon de kiyès? De nou. Ah bon. Konn sa k pase? Ou wè, ou konn kiyès k ap pale avè w la tande. M konn kiyès, se pa kèl sa w ap fè pou sa. Atansyon de kisa? Ou konn kiyès k ap pale avè w la? Ok. Epi silans. Ay, laisse tomber. Epi silans, atansyon. Malo, malo. Kwa? Gade, m vle pou rann mwen yon sèvis, ok? M vle pou rann mwen yon sèvis. Ki sèvis mwen rann ou ankò la? Non, vag la menn, manzè sa moun la twòp. Ok, m ale. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Bon. M pa pa moun frekan, ok? Kèt menn! Sa fè m konprann la menm? Sa manzè fè la menm non menn. Manzè ap antre la menn, li pa menm frape menn menn. E si se yon dil nou t ap pase la menn? Ti fanm sa antre la, li pa menm frape, li pa menm pale menn. Se yon dil nou t ap fè la menn. Tenten voye menn. Epi yo, li di w tou menn. Panse se ti manmzèl li vin lage nan menm wi yo. Gade yon rizib menn. M vrèman fache papa menn. Atansyon. Sa k pase menn? Ti pitit sa, m p ap ka tolere l. El son ti pitit. El ti pitit sa, mwen k t al dèyè l nan. Li son ti pitit tou, m te ka di w, paran l vrèman mizerab. E di paran l son moun ki enkapab. Sa sa vle di pa la? Sa sa vle di pa la? E di yon moun ki malere menn. Ou konprann? Si pou ta gen yon timoun konsa nan men w, ou pa ka lage l nan baz. Fòk ou ta dwe pran swen l kòmsadwa e èd paran l. Yo! Nou menm. Yo, ban m di w ti pawòl menn. Ou wè kiyès ki la? Bòs Neyma wi menn. Mwen di w non, mwen m pa vini. M pa. Bòs Neyma ki la a? W ap pale de yon ti malere lòbèy. Depi l vin jwenn mwen, tout bagay chanje menn. Yo, ou pa mèt avèk mwen? Èske w ap lage l nan men m oubyen ou p ap lage l nan men m? Monchè, sa mwen m pa avè w. Sa w vle di pa la? N ap woule tout boulay, men sa. Yo, ou konn sa k pase? M panse se te yon moun egal ou te ye menn. Wè w menm, moun pa fèt pou chita bò kote w, oke? Pwochèn fwa pa janm rele m ankò, oke menn? Chèt menn. Eke men kèlè mon mèl de mon dèryè tou. Sa fè lontan depi m voye peyizàn nan mache. Peyizàn pa janm retounen. Èske se kèk pwoblèm ke l genyen? Oubyen èske se kèk moun li kontre sou wout la ki fè l ap ale? Bon, se vre m voye l nan mache pou l te vin fè manje a avan lè a rive pou m te ale legliz. E se sitou pou l te akonpanye m pou m t ale legliz la. Men m pa janm wè l. Bon, m pa gen lechwa. M ap oblije ale legliz la. M ap oblije ale. Petèt lè m vini, m a wè l, m a pale avè l. M a konn kisa k te pase l. Dèfwa w konn voye yon timoun, ou konn panse l rete nan zanmi, E poutan l pa rete nan zanmi. E petèt sitou, jan lavi sa ye a la, jan lavi sa ap dewoule a la, se swa ou ka tande, li gen bagay l al achte, li pa jwenn. Se swa tou, li ka ale nan mache a, li pa jwenn monnen. Tout sa yo kapab la. Pa oblije ale legliz la. Ok. Mesye, gade kòman Doudna vin ye. Lòt jou m kwaze a Doudna, Doudna tèlman bèl. Li pati ansanm avèk mwen. L al mennen m wè e kèk zanmi n tou sa. Nan jou yo k ap vini an fò m mete fanm sou mwen wi. Se lè m sot andeyò a m te bagay. Fò m met fanm sou mwen wi trè byento. Paske jan m wè Doudna ye a fòk mwen konsa tou. Fòk mwen konsa paske m apresye fason l ap konpòte kò l. Oh, Dod? Kòman w ye? Ou anfòm? Anfòm. Sa w fè la? Anba m prale kote peyizàn nan, m jis kanpe, pye m fè m mal. Se vre? Men m wè w pa konprann sa k pase kote peyizàn. Ki Cristoboy sa? M pa al Cristoboy. Kòman sa cheri? M pa al Cristoboy ankò non. Pa di m Cristoboy? Waw! Poukisa w di sa? Di sa ou fè m ri. Kòman sa w di a? Paske, franchman, m santi m regrèt paske m pa t gentan rive sou ou. Wi. E m ap ba w. Retire imedya, ranplase imedya. Men sa w panse? Kòm m pa konnen jodi a mwen menm si m gentan fè erè paske m pa t ko rive sou pye w. M pa konnen si sa posib just pou m ta rive sou ou. Lontan sa w gentan fè erè a lontan. Vrèman? Wi. Men ban m di w, si m fè erè a, m panse sa kapab rive m gentan fè erè a ke m pa ka rive sou ou ankò. Men lòtrejou m rive m te wè w trè bèl timoun. Ya, peyizàn. Kòman w kapab fè m rive sou ou? Oh! Lajan! Ah! Ki lòd ou konn afè lajan ou pa gen pwoblèm pou sa. Ou konn sa trè byen. Ou konn bòs Neyma pa yon jwèt. Ou konn sa. E ou fonksyone avè m deja, ou konn kiyès mwen ye. Ya. Amèn. Wi, sè pa m. M kontan lefètke ou la avèk mwen jodi a. Mwen menm tou m kontan. Ok, se avèk anpil jwa jodi a pou nou kapab pale de sijè sa. E kòm m te gentan lanse sijè a deja, ki se n ap pale de dènye tan. E rezon ki fè m pale de dènye tan, se pou jan ke nou wè tan ye jodi a, e se si avèk ou menm ki fèk asepte Jezi Kris nan lavi w, mwen menm mwen gen obligasyon antanke lidè pou mwen ankouraje w, pou mwen pale avèk ou de la parole de Dieu. Mèsi, m byen kontan e m ap byen kontan tande w. Ok, sa avèk anpil jwa. Men nan si bèl etid sa, mwen genyen yon zanmi, yon pitit zanmi ki t anndan avèk mwen. Erezman ke li deyò, li p ap ka asiste etid sa jodi a, kote ke n ap pale nan dènye tan. Men l ta vrèman enpòtan si l te la nan moman sa. Si avè pakèt zo. A pakèt zo? Wi. Oh! M pa p ba w manti mwen, se pou sa mwen se pou nou ap fè. Kòman sa sa pou sa? Ah, mwen se mwen ki nan 2 kilo pou mwen. Bonswa, bonswa, bonswa. Cheri, kòman w ye? Ça va? Anfòm. Dat m ap tann ou la, sa w fè pou la? Ou konnen m te fè yon ti tan, m te vini. Ebyen, sa w fè la? Konnen nou gen anpil bagay pou n pale. Wi, nou gen anpil bagay pou n pale, pitit. Ah, poze w, gen bagay pou n pale. Kòm ou te konnen m deja, se koz de sa. Ah, se pa mesye nou te kwaze avè l. Ah wi, se li menm. M te jis ap Oh, m ap vini. M gon bagay lakay la. M gon bagay lakay la. M pral pran. M ap Oh, tann mwen la, m ap vini wi. Oh, konnen m ka ale kite w? Tann mwen, m ap vini. M gon bagay m ap pran. M vrèman kontan wè. Paske sa fè lontan mwen menm m t ap espere nou jis pou m te kab rankontre nan moman. santi m vrèman ere jodi a. Menm si m konnen ke se an pasan ke m rive, m konnen m vrèman renmen w. M vrèman renmen w. Wi. E jodi a m kapab di w, m t ap santi m ere si m ta wè yon bèl boulout tankou w sou kwafi mwen. Di m kisa w pral fè jis pou mwen pou m ka rive nan yon aksidan, jis pou m ka lonje men dwa dèyè. Wi. Ou aksepte? E se solisyon? Ah, si w aksepte, m panse ke la, mwen m pa toujou pale avèk yon moun, li di m aksepte. M toujou vle pou l idantifye èske vrèman li renmen m ak tout kè l. Donk se verite, se tout sa m di sa ke mwen dakò. M panse w ka lonje yon dwa sou mwen jis pou m konnen ke w renmen m. E tit ke n ap pale pou n ap pale jodi a, nan pawòl ke n ap pale, kote ke lapot Pòl ap pale avèk Timote. Lòske lapot Pòl ap pale avèk Timote, l ap ankouraje Timote pou Timote rete lakay Bondye. Se menm jan tou mwen menm jodi a, m ap ankouraje w pou w toujou ret lakay Bondye. Menm si tan bon, menm si tan pa bon, pou w toujou ret lakay Bondye. Mwen ta renmen toujou ret lakay Bondye, menm si soufrans, menm si kalamite. Wi. Ok, menm si soufrans, w ap toujou rete. Men, pou m byen di w, nan tout soufrans yo, ou ka jwenn de desepsyon, de moun ki te byen avè w, ki vin pa byen avèk ou ankò, poutèt levanjil, tout sa ou jwenn yo, lefètke w asepte Kris. Gen moun ki te zanmi w k ap vin pa ka zanmi w ankò, paske w asepte Jezikri. Tout sa k vini m ap pran. W ap asepte l? Ok. Se menm jan tou, w ap wè tou, w ap wè lefètke w asepte Kris, pou m byen di w, w ap wè gen de teni ke w te konn fè, fason ke lè w te nan mond lan, gen fason w te konn abiye, gen fason w te konn konpòte w, gen fason w te konn mache, tou sa yo, ou pral pa kapab ankò, paske yon kretyen limite. Èske w prèt a tou? Tout sa k vini m ap sètoblije asepte paske mwen vle swiv li jiska lafen. Chè mesye! Tete men! Bagay ki poko janm rive m pou dot pèsonn ap banm poto men. Medam! Bonswa. Bonswa. Silteplè, madmwazèl, ka fè m kado 2 minit? Pa menm pase. Pa de pwoblèm. Oh! Ah! Apèn ap pase avan la sa k pase. Wi, men sèlman pou li. Chè, mwen m ap fè bagay abitye la, bòs. Pou mwen tale, m ap rele. Dakò? Ok? M ap rele, tande, gade. Pa bliye bay yo non. Ok, m ap rele. Dakò, chè. Ak sa la? Yo! Avan n kontinye pale, ke, kòm di, ou konnen jan bagay ye. M mande w eskiz pou sa k te pase a, se vre se ou Napoli, sa sa fè, men sa te etone m paske m te sot andeyò tou, m te wè kòman paran timoun nan fè sa te fè mal, men m te kapab fè entèvansyon an, men jan m te fè l la, m ka kontwole lè m vin nan may mwen, m wè karaktè a te yon ti jan twò si. Ou di gen koze, m vle koze! Yo, ban m di w men, ou wè kòman w t ap bat kò w lòtrejou a? Yo, tout bagay deja fèt wi men bon wè, pandan wap pale a la e planifikasyon bagay, just pou nou al nan bar, al pran plezi nou. Konprann se sak deja planifye. Tou senpleman, ti manmzèl te banm yon randevou lap vin kote m. Se senpleman sa map tann. Èske ou panse ke m ka al nan bar, al pran plezi, epi ou pa gen sou pa la? Ah, e pa ket zan monchè, ou pa pa gen pwoblèm. Non, monchè. Mwen la menm, kòman ou t ap eseye trayi menm? Non, monchè, mwen di w, pa nèg ki gen pwoblèm konsa. Non, mwen menm, ou konnen trè byen. E pa panse ke cheve a ki nan tèt mwen an ka di yon pakèt bagay. Paske ke kè w se yon lòt bagay. Ou konprann? E toutotan ke ou wè nan vi sa, menm lè ou pa t al legliz, men w ap konn sa k bon ou sèvi avèk kè w pwòp. Wè sa m di w la wi? Moun nan mond sa a ka kritike w, men nan syèl la ou pa gen pa donat. Yo, pa ban m manti. Fason m te wè pè a, sa te frape m. Yeah, pa gen pwoblèm men. Ou konnen mwen m la pou m rezoud tout pwoblèm. Ou konprann sa m vle di w? E m toujou di w sa, nèg kawo p ap trayi nèg kawo. Ja! Oh! Kawo fò la, wi, men. Kawo fò. Yo, pa prete non men. Ou konnen m gon bagay m pral Trè pwochènman, ban m di w, pandan w ap pale a la, frè m, trè pwochènman, fòk nou fè ale pral di a kawo. Yo, p ap gen pwoblèm men. Tout bagay gen pou l planifye. Ka pwoche mande pou li. Ou konnen nou gen pou nou wè deja, n ap pale de sa. Mwen renmen sa anpil. N ap pale, tande. Yo, e, m pa konprann sa w ap fè m la. Ou pa menm di m kilè pisin nan, ou pa di m kilè ba a, epi w ap vin di m n ap poze. Demen si Dye vle, monchè, demen si Dye vle. Sa m ap fè? Demen si Dye vle, 2 zèdtan. Plas mwen pa la? N ap fè 2 zèdtan la, byen frape. Eh, plas mwen pa la? Kòman w pa la menm? M ap tann ou monchè. M ap rele w menm, m ap rele w. Yeah, yeah, yeah. Ok, n ap pale menm. Mesye, gade okazyon m t ap rate. My God! M renmen pòsyon dekriti sa anpil anpil. Kote pwofèt Natàn vin repwoche David pou sa David fè ki mal nan 2 Samyèl chapitre 12 la. Jis vèsè premye a kontinye jisko vèsè 15. Li fè David santi pa gen sa sa yon moun fè ke Bondye pa wè l. Se bèl pawòl. Bonjou. Bonjou peyizàn, kòman w ye? Mwen byen wi, e ou menm? Bon, gras a Dye, nou anfòm. Bon, ou konnen, fò w fè sa paske se sa k pou ede w, se etid ki pou ede w, se la pawòl de Dye ki pou fè w grandi. Kòman, ou gentan manje? Wi, m gentan manje. Apre sa e ou te gentan manje? Bon, m te gentan pran yon bagay maten an wi. Ah, ok. Mwen te jis vin di w m ap fè yon soti, m pa konnen si w dakò. W ap fè yon soti. Yon ti jan santi nan moman an wi peyizàn, yon ti jan sòti dri. Sa k pase menm? Yon ti jan soti dri anpil. Mwen jis di w sa, ou dakò, ou pa dakò, m ap fè yon ti soti. M ap fè yon ti soti paske m gen yon randevou la fòk mwen ale. Obligasyon m sipoze ale. Randevou peyizàn? Wi. Peyizàn, fò tande konsèy ke m te ba ou. E dezyèmman, fò tande tou, avan menm ou te vin isi avèk mwen, fò tande sa papa w te di w. M p ap ka rete, fòk mwen ale paske yo deja ap tann mwen, dakò? N ap wè talè. Kèt. Mesye, gad kòman peyizàn chanje konplètman. Alafen, peyizàn ap degaje yon santiman ke pèsòn pa ka konprann, m pa ka rive konprann. Zanmi an te ban m yon konsèy. Pito m ta fè sa wi. Li te ban m yon konsèy, li te di fò m ta rele papa l. Ou kwè rele papa l la? Fò m ta rele papa l pou m ta di sa. Menm nan telefòn, fò m ta di papa l sa. Kisa peyizàn ap mennen jounen jodi a? Ou mèt pale a peyizàn kounye a, peyizàn pa vle tande w. Peyizàn di moun ap tann li deyò. E jodi a peyizàn sòti dri, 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 dri anndan kay la. Se yon bagay tèt chaje. Waw! Mesye, sa k ap pase? Dat sa, m panse manmzèl t ap gentan rive sou mwen wi. Sa ti manmzèl mete m kanpe la pou lontan non. Jan m ap tann randevou sa. Oh cheri. Kòman w ye? M anfòm wi. Ou pa anfòm? Ah, m ap ba w manti, sa fè lontan la wi m ap tann ou la. E vre. Sa k pase? M wè w pran ti tan pou rive bò isit la. Ou konnen pou m prepare m tou sa pou m rive. Men pa di m, sa w gen w fre konsa hein cheri? Waw, tankou se yon frijidè. Mèsi. M vrèman felisite w paske w vrèman bèl. Pa gen pwoblèm non, mèsi. M panse jodi a kòm nou te gen randevou, èske nou te soti ansanm? M pa konnen kilè k ap posib pou ou pou fè sa. Non, ou menm k ap di m kilè. Ah bon, si se pou mwen. Demen si Dye vle. Wi, ok, pa gen pwoblèm. Sa w panse? Pa gen pwoblèm, a kilè? Bon, e vè 2 zè. 2 zè? L ap two bonè? 3 zè, menm si se 3 zè. Ok. Pa gen pwoblèm, men èske ou rive alè? A, m ap rive alè. Dakò. E kote zanmi w lan? M kite l lakay li. Ok. Ebyen, m ta swete w tou akonpanye l, paske m ta swete pou baz la rive an plen. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Lè m rive, epi m bwa jis la pou n kapab pale ansanm. Anben, ok, se bèl. Pa gen pwoblèm. M p ap tèlman kenbe w, non. M swete ke tout bagay mache byen. Pa gen pwoblèm, non. Dakò. Anpil love, ok? Ok, ti doudou. Dakò. Franchman, m santi manmzèl ap domine m nan tout. Egzalte non w, paske w se Bondye vivan, ou se Wa dè wa, le gran achitèk de linivè. Senyè, nou beni non w nan lè sa, pou gras ke w fè nou, pou favè ke w fè nou. Senyè, ou menm ki di nan pawòl ou, lè sèvant yo va malad, sèvitè yo va malad, Pè de glwa, nou va poze men, e se si maladi yo va geri, nou va wenn yo avèk lwil. Senyè, men sèvant ou, sè Love, Pè, ki pa santi l byen nan moman sa, Senyè, n ap mande w, alelouya! Mande w, Seyè Dye, ke w va touche, ou va geri tout maladi, chè Seyè Dye. Ou menm ki geri tout maladi, Yave Rafa, Jova Jire, Jova Nisi. Nan lè sa, Seyè Dye, nou konnen ke w kapab touche, kèlkeswa maladi a, kèlkeswa sòt de maladi a, natirèl. Sa Senyè, dans le nom de Jésus Christ, nou mande w pou fè sa pou sèvant lan. Au nom de Jésus Christ, nou priye konsa. Amèn. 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 Bondye beni w sè. Mèsi, pas. Nou pa gen pwoblèm. Nou la pou sa. Ale avèk lapè Jezi Kri. Amèn. Mèsi. Ok, Bondye beni w. Mèsi Senyè. Mèsi Bondye. Sè Peyizàn, mwen pa t wè legliz la yè. Ki legliz w ap pale m la? Mwen pa fè. Peyizàn, m pale w, m pale w, m pale w, m pale w, m pale w. Vini, vini. Vini, vini. Kèt, peyizàn m genlè gon movèz espri ki pa two byen. Vini m priye pou ou. Pa fè movèz espri. M di w nan nesesite priye. Vin chita peyizàn, ou mèt vin chita. M pap chita. Vin chita, ou mèt chita. Ou mèt chita. M pap chita. Chita m ka fè yon ti pale avè w peyizàn. Chita? Ou mèt chita. Peyizàn, sa k pase w menm peyizàn? Apa pandan w sòti a la, men w ap antre, se yon lòt kadreman. Kòman lòt kadreman? Yon lòt figi peyizàn. Kòman lòt figi a, sa vle di? Sa k pase menm peyizàn? Kòman sa k pase a? Sa w di la? Peyizàn, sa k pase w menm peyizàn? Kòman sa k pase m nan? Sa w ap di konsa a? Oh, se pa peyizàn pa m nan m te rekonèt la ki la. Ah! Ou te konnen w te gen yon peyizàn kanmenm? Peyizàn pa w la. Se yon lòt konpòteman, se yon lòt kadreman. Peyizàn, fò m ta lapriyè pou ou. Ah, m di w m nan nesesite lapriyè, w ap lapriyè pou mwen. Antouka, m ale tande, m al lakay an. Fè yon ti chita, peyizàn, m ka pale avè w. Sa w pral di avè m? Peyizàn. Sa w pral di avè m? Epi w se yon timoun ke m vrèman apresye. Apresye? M vrèman apresye w. E se si, peyizàn, kè m bat pou ou anpil. M gen anpil lanmou pou ou, peyizàn. Ah! Sa w ap di yo pa enterese m. Peyizàn. Ale. Peyizàn, pa fè sa non, peyizàn. Peyizàn, pa fè sa, peyizàn. Kat pwoblèm. Kat pwoblèm, kat pwoblèm. Peyizàn, kote w prale, peyizàn? Se te yon plezi pou n te pase tout tan ansanm. Peyizàn, kote w prale, peyizàn? Kisa m pral di papa w, peyizàn? Ou konnen. Kisa m pral di papa w peyizàn? Peyizàn kote w prale peyizàn? M pral lakay mwen. Peyizàn, pa fè sa non peyizàn. Pa fè sa non peyizàn. Se kisa m pral di a papa peyizàn? Se kisa m pral di? Peyizàn pati l kite kay mwen m pa konn poukisa. E se si li sòti, li antre. M pa konn sa k pase l. E l ap pale avèk mwen la, li ban m sant alkòl ki nan bouch li. Peyizàn gen lage nan bwè. Kisa m pral di? Bonswa. Bonswa. Oh. Sa w gon kalalou konsa? Kisa w genyen? Pa konnen lòt jou nou pa n ale a. Ale lakay la tou. Kòman sa k pase mwen w ap ale an menm tan? Men, m soti lòt bò a wi. Kisa? E lè w soti lòt bò a, ki bò w prale? Kay bòs la. Ayayay! Sè m, konsèy m ba w tounen lakay granmoun nan tande. Nèg sa yo konn rete avè fanm. Lakay kiyès ou di m tounen? Kote w te ye a? Ou pral, m pa kache di w sa cheri. Si w pral kote bòs la, al kote l, ou mèt fè yon nwit, pa rete, pa fè 2 jou non, m pa ba w konsèy pou fè 2 jou non, paske w pral pran, ah! Apre sa pou m retounen lakay. Tounen. Si se jodi a l pa vle pou w antre, ou ka jis al kot bòs la, di a jodi a m anvi pase yon nwit avè w, ou dòmi avè l. Kisa? Kounya la, de twa jou, bòs la pral mete w deyò epi ou nan lari a? M pa wè bòs la yon moun konsa non. Se vre? Yon nwit pou fè. Konsèy pa m, tounen kay granmoun nan te ye a. Men kòman m pral gade mesye a pou m retounen lakay? Fè je w chèch cheri. Fè je w chèch. Pwoblèm pou mwen. Se pa fòt mwen, tanpri fè kòmsi w ap kriye bagay sa yo. Sa w gen la? Pinga w kriye non. Wi dakò, pa gen pwoblèm, m ap retounen. Mwen m konsèy m ba w ale lòt bò a wi. Kounya ki bò w pral la? Kote bòs ou pral la? Ou di m al fè nwit. Wi, ou mèt al fè yon nwit kot bòs la. Nwit sèlman pou m fè? Yon nwit pou w fè. Pa fè 2 jou lòt bò a, pa fè 3 jou lòt bò a. Lè w ap tounen fè je w chèch tankou se moun ki pa t tanmen konn gen anyen avè mesye a. Tounen avè mesye a tande papa. Oh oh. Ok. Pa gen pwoblèm non. Dakò. N ap wè ankò. Alò, sa w te panse la? Alò, sa ta deyò kounye a te gentan plase. Ki bò w pral plase a? Avèk ki mizik? Sa banm pwoblèm, sa banm pwoblèm anpil, anpil, anpil. Lè m gade demwazèl la, m al chèche l andeyò pou m vin isi avè l. Poutèt konsèy ke m ap ba li pou l pa fè nenpòt zanmi, li oblije kite kay mwen. Sa boulvèse lespri m anpil. Bonswa. Bonswa madam, kòman ou ye? M anfòm nou menm? Pa tèlman anfòm. Sa k pase menm? Gon pwoblèm k ap ravaje m. Ou ka fè yon ti chita wi. Mèsi. Di m non. Pwoblèm yo anpil. Avan tou, m esplike w pwoblèm nan. M pa konn si w pa ta renmen fè yon ti bwè menm yon ti dlo avèk mwen? Pa gen pwoblèm. Ok. Alò kay, kay sa mwen k pral jere kay sa. Ti peyizàn sa pye sal sa pa ka vin la. Mwen k pou jere. Ok. Merci. Lè m di w sa, pwoblèm nan anpil. Peyizàn te la avèk mwen byen pwòp. Demwazèl la, li la avè m. Poutèt konsèy ke m ap ba li, m ap di l pinga l fè nenpòt zanmi, paske zanmi sa yo, yo ka fè l pèdi repitasyon l devan je sosyete a. Poutèt bèl travay sa yo m ap fè avèk li pou l ka grandi, pou l ka ede paran l, li oblije kite kay la. Poutèt sa l pati a? Poutèt sa l soti. Ebyen, ou pa t ko konn kiyès ki rele peyizàn nan? Yon timoun tou dosil m sot avèk li andeyo. Ban m di w, peyizàn se yon timoun k ap mache nan lari a, nan tout bwat de nwi. Se yon moun pòv, pye atè li ye. Li pa gen anyen menm ditou ditou. Poukisa e fanm sa w frekante? Li pa fanm mwen. Men se papa l ki se zanmi m. M te chwazi ede papa l nan fason sa. M te pran l pou m te ka ede l. Men jounen jodi a l kite zanmi pran tèt li, fè l gaye nan lari a. Egzakteman. Ou pa ka gen di m kay sa la, e ti peyizàn sa m ta vin pran li nan kay sa. Bon, konprann. An palan de sa, ann fè yon ti kite sa. Ann fè yon ti kite sa de kote, de istwa peyizàn. Men an palan de sa, depi lè m ap pale avèk ou la, m santi m gon lòt santiman ki degaje. Mwen menm tou, m santi m gon lòt lè k ap espire nan mwen menm. Ok. Jètman, pou m byen di w, depi lè w ap pale avèk mwen la, langaj ou sèlman fè m vibre, fè m tranble. M pa ka pase w sa, m pa di w sa. Ebyen, rive sou mwen dirèk, di m sa w ap di m nan. Mwen renmen w anpil. E vre cheri, m pa gen pwoblèm non. Sa w panse? Bon, se sa m vle jis. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Oh, cheri. Sa k ap fèt, cheri? M anfòm, wi. Waw, trè byen. Franchman, m kapab di w m pa tou. Franchman, m kapab di w m pa tou byen paske sa fè lontan m ap panse avèk ou. Mwen menm osi, wi. Waw, poukisa w pran tout tan sa jis pou te kapab poze sou mwen? Ou konnen, fòk mwen te prepare m tout sa pou m te kapab vin jwenn ou. Vrèman bèl, wi, cheri. Mèsi. Sa franchman, m p ap ba w manti, se yon zanj ou ye, wi. Ah wi. Se pou la premye fwa ke m te wè w. Depi lè m te fin wè w la, m p ap ba w manti, ou vrèman ap domine lespri m. E jiska mentnan m pa santi m alèz menm. Bon, deja mwen gentan nan men w. Se kòmsi w nan men m vre, men sensèman, m panse sa k pi esansyèl la, se chak jou m ap panse kilè l ap rive. Epi m gon bagay m di w. Vrèman? M ta renmen w di m li kanmenm. M kite kote m ye a, m kwè m te bezwen m abitye m sou mwen ankò. Vrèman? Waw, ou pa se vre cheri. Oh, e bon wè m avèk tout bagay. Ah, men cheri, si se reyèl. Nou prale wi. Wi. Ah, yes.